Yon moun ki nan komisarya Simon, gade eta. Ok, la, la. O nivo jiridiksyon de Petit Goâve, kote ke nou gen kòm objektif pou nou goumen, pou nou lite, pou nou konbat kesyon de detansyon prevantiv pwolonje nan jiridiksyon de Petit Goâve. Kite m di nou, nou aprann ke te gen lòt prevni ki nan jiridiksyon an oubyen nan prizon sivil lan, ka yo te vrèman kritik. E nou menm, o nivo pakè an, ki sa nou fè? Nou fè obsèvasyon de ka a, epi nou fè rechèch egalman. Lè nou fin fè rechèch yo, nou wè nan ki nivo dosye yo ye, epi nou menm nou dilijante, nou dilijante, e nou kapab di tout sa ke nou genyen. Nou ka wè ki sa kabinè denstriksyon kapab fè nan ka. Pa egzanp, nou gen moun sa ke nou sot wè prevni an, li te fè vwa de fe, men malerezman, li potko pase nan odyans koreksyonèl espesyal ki te fèt yo. Se rezon sa, sa k fè wè se jodi an, o nivo kabinè denstriksyon, lè nou deklase dosye an, nou wè dosye a o nivo kabinè denstriksyon, Epi jij denstriksyon an li menm, bò kote pa l, li fè tout sa l kapab epi nou arive bay moun sa yon men leve o nivo kabinè denstriksyon. Moun ki gen anviwon de 1 an nan prizon. Dakò? E bon, li malad. Ou konnen m pa spesyalis, m pa medsen. Se yo menm sèlman ki kapab di kisa moun sa genyen kòm maladi. Kote n voye l la? Padon? Kote n voye l la? Bon. Antre an kontak avèk lopital Notre Dame de Petit Goâve, nou voye l lopital. Se sa ke nou fè. Non sèlman li non sèlman li libere sou men leve, men egalman nou tou di moun sa transpòte paran l de preferans. Nou mande l ale asiste l nan lopital Notre Dame de Petit Goâve, paske nou menm nou fè sa ke pou nou te dwe fè antanke paketye nan jiridiksyon de Petit Goâve, nou jis gade. Tout ka, depi se moun ki malad nan prizon sivil Tigwav, m ba w garanti, ok, swa o nivo pakè, si dosye a o nivo pakè, li nan men yon paketye, n ap pran dosye sa, nou ap trete li, n ap pase dosye a o nivo tribinal koreksyonèl. Se kabinè denstriksyon ki pou deside sou sò moun nan. Egzanp n ap gade jodi a, pakè li menm bò kote pa l, bay sa k rele avi sou men leve, oke, sou men leve, pakè bay avi l. Jij la li menm li jije bon pou l mete moun sa an libète, jij la li menm li fè dwa non sèlman a rekèt avoka moun nan, men egalman avèk avi komisè gouvènman an. Anbwaz Senflè. Anbwaz Senflè. Paran an kapab rantre an kontak ak lopital Notre Dame de Petit Goâve pou yo ka fè swivi medikal yo. Non, m pa vle ba w twòp detay paske jiskaprezan se yon dosye ki o nivo kabinè denstriksyon, enstriksyon ap kontinye. Nou menm o nivo pakè, nou fè tout sa n kapab. E minis. L kapab pou prizon an inogire. Men nou konnen sitiyasyon peyi an. An pa gen tan fini nan mwa sa. Men m ba w garanti, m ba w garanti, an di nan mwa dènye a, prizon t ap gen tan fini. M ba w garanti, si tout bagay respekte pou moun, enjenyè yo, oke, ekip moun ki ap travay sou prizon, m ba w garanti, fen mwa sa oubyen novanm, prizon ap gentan prè pou moun yo ale nan gran prizon. Men lokal, nouvo lokal prizon an, jisteman, ki merite inogire. Komisè gouvènman an sot pale, moman n ap pale la, e pa rapò avèk sitiyasyon prizonye, tout moun wè l, e depi anviwon 6 lane depi li fin konstwi, men pa gen anyen ki fèt, e sitiyasyon prizonye yo nan sant kaseral la lakòz y ap atrape maladi tout kalite. Se te Joseph Anel, Tigwav.